Gen la sòlda. Se yon bib nan men, men fò jere bagay sa, men. Poze, papa. Kòman w ye la menm? Gen wiski la, papa. Fò nou konnen wikenn li ye, nou ka bwè, men. Kòman w ye la menm? Sa k pase w konsa la menm? Kòman w vin la? Kòman w vin bò isi a la? Sa k pase? Stil poze, men. Chita, chita, chita. Wikenn li ye la. Fè poze. Chita pou n fè yon ti pale, menm. M sonje menn, lè mwen t ap, ta pral te ke m konvèti, m ta pral konvèti, se ou menm ki te konn ap eksplike m yon seri de bagay, ou se yon nèg ki te toujou ap li labib ou, ki te toujou trè trè aktif nan kesyon legliz, yon nèg k ap pran lasèn. Pa al legliz ankò non menn, pa al legliz sa menm. Men sa k pase w? Bon imajine kounya la, moun ke ou te konn ap, ou te konn ap ede, ou te konn ap m pa konnen, lapriyè ansanm avèk yo, li labib ansanm avèk yo, fè etid ansanm avèk yo, kounya pou yo wè w nan eta sa jodi a, kijan w konprann yo pral panse bagay yo kounya la? Y ap di, a men finalman levanjil la, non se yon levanjil jwèt finalman. Hein? Non monchè bagay yo pa ka konsa monchè fò w repanse yo men. Antouraj ou ki petèt koz ke ou nan sitiyasyon sa ou tonbe ou petèt twouve w nan nivo sa jodi a la men fòk ou ta repanse bagay yo e m sonje ou te di m ou t ap chache kay ou t ap chache yon chanm e mwen m gon chanm ki vid la m pa konnen m panse ke si w pi prè m mwen menm avèk ou n ap met ansanm. W ap konseye m, m ap konseye w epi pou w retounen nan plas ou. Ou pa imajine ke depi w pa ale legliz la ankò a, plas kote w, plas ou a vid. Jezi poko retire non w nan kaye a. Non w toujou enskri. Paske se yon ti devyasyon tou kou, tou piti. Donk, jodi a, m byen kontan ke w vin la a. Se petèt, se Jezikri menm ki kondwi w vin bò isi a, pou petèt pou w pa tonbe, pou w pa kontinye nan sitiyasyon sa a. M gon chanm ki vid la frè m, si w vle menm m ap akonpanye w, w al chèche afè w vin bò isi a, epi pou nou kapab kontinye levanjil la menm. Ou se, travay la anpil, men pa gen ouvriye non. Ou konn sa? Sa vle di ou menm ki te ladan l kounye a, ou kite l. Sa vle di se redwi w ap redwi kantite de ouvriye yo toujou wi. Olye pou ou ta mete ansanm avèk mwen pou nou fè plis ouvriye, kounye a se ou menm ankò k ap retire tèt ou. Imajine. E ou te yon nèg ki te trè zele nan levanjil. Hein? Ebyen m ale wi men sa m fè? E èske m mèt a akonpanye w oubyen demen si Dye ve m ap al chèche w? M ap rele w, m pral chèche w, e m ap vin avèk yon machin epi n ap prale pou nou kapab vin avèk ba yo pou vin bò isi a menm. Ou tande? Enben oke. Demen si Dye ve. Epi yo, men, kepi misye te, yo, ranje kepi a nan tèt ou non patnè men. Non, ou mèt ranje l, met kepi w non, met kepi w nòmal, met kepi w nòmal nan tèt ou menm jan avèk tout moun menn. Kepi w nòmal, kepi w mete kepi w devan, ya menn. Epi chemiz ou, chemiz ou, bouton chemiz ou, bagay wap bagay lestomak ou konsa menn. Kò w se tanp, kò w se tanp e Lespri Sen an. Kòmsi m wè l pa gen anyen menn, kòmsi m wè m. Non, jan w ye a wap wè l pa anyen non. Men, kite demen si Dye ve, lè w fin vin bò isi a, nou fè yon ti tan, nap reanalize bagay yo, wap wè l, wap wè li pa nòmal. Ya menn. Ou konprann? Epi, lè w vini, lè w vini vye bagay chenn sa ankò, m pral bagay gwosè bagay bleng bleng. E pa met yon ti chenn ki nan kou w ki pwoblèm nan non, men gen de stil ki pa pou ou monchè. E ta fè kretyen. Ya, men pa gen danje non kolòn. Kolòn, eeyy nou mele. Enben oke frè m, pantalon sou tèt dèyè, ranje pantalon w tande papa menn. Met pantalon dwat sou ou menn, met pantalon nan tay ou menn. Ok met pantalon nan tay ou epi ok demen si Dye vle map rele w epi pou nou kap jere sa yo Ok ok m pral chèche w Ok. Gadon lavi mesye. Se menm jan an wi. Jan Lik 17 vèsè 3 di l la. Lè w wè yon frè w tonbe nan sa k pa bon an, se pa kritike l non, pito rale zòrèy li, eseye pale avèk li pou konnen ki rezon ki koz, epi eseye wè si l ta kapab retounen nan chemen l lan.